Renmen se renmen. Nan legliz ou gad sè a w ap tranble. Menm lè w fiyanse avè l, li pa ba w dwa pou bo l. Nan legliz m ap dirije menm bò figi w pa gen dwa bo l. Paske w ka rive yon kote w fè erè. Paske lè san vagabon monte w, ou ka pran pòz ou pral bò figi w al sou bouch. Paske m ap di w sa anpil nèg legliz pa transfòme non. A w ap la wi. Anpil moun legliz, anpil moun legliz se bib la yo pote yo pa kretyen non. A wè m ap pale wi. Paske ou kretyen, se pa moun ki pot bib la ki kretyen, men se moun ki pratike sa bib la di kretyen. Èske legliz la la avè m? Ou ka bouke mache a pi bon nan lanfè. Paske Jezi di o dènye jou, genyen k ap di, Senyè, Senyè, m te konn adore, m te yon gwo adoratè, m te yon salmis. L ap di, anverite, m pa t janm konnen w. Seyè, m te yon mizisyen. L ap di mizisyen, m pa t janm konnen w. E kay pastè Dieunel, e kay apot Laza, m te konn jwe mizik wi. Li di w te legliz la, men w pa t nan Jezi. Amèn legliz la. M ap mande w aswè a, ou pa dwe sèlman mache isi a, men fò w mache nan legliz Jezi a. Di moun bò kote w la, èske w konnen lapawòl? Papa bese tèt ou, gade m nan de grenn je. Gade m nan de boul je, di èske w konnen lapawòl? Di, di, di sa, gade m nan de boul je. Pa yon blag. Di, di, di sa, gade, di, di, èske w met pawòl Bondye an pratik? Epi gade l nan je pou l ba w repons. Ba l yon repons si w gen kè. Si w gen kè, ba l yon repons. Si w gen kè, si w gen kran, ba l yon repons. Bondye wè w tande. La connaissance de la parole de Dieu. Konesans sa se pa yon konesans teyorik. Yon konesans pratik. Pwoblèm sektè nou an genyen, pwoblèm levanjil gen aktyèlman, moun yo konn lapawòl nan tèt, yo pa genyen l nan kè yo. Alelouya! Lè pawòl la nan kè w, li pote yon transfòmasyon. Pastè, m ap di w sa, gen moun lejou pawòl la antre nan kè l, li p ap fè w pale anpil. Non. Non. Depi w wè moun nan toutan w ap egzote l, pawòl la poko nan kè l. Pawòl la nan lespri l. Paske lè pawòl la nan kè l, se pawòl la k ap mennen l. Paske lè pawòl la nan kè l, se pawòl la k ap mennen l. Se, gade m ap di w, pawòl la tounen yon sòlda k arete l. Li pa ka fè sa l vle ankò. Amèn wi! Ayayay! Ou wè lè pawòl la nan kè moun nan? Ou wè gon jan l fin abiye, lè l kanpe devan glas, pawòl anndan kè l la di, ou pa bèl jan w ye a non.